gen 4 chèk nan yon mwa, at least fò w ka lage yon chèk nan. 2 chèk, 2 chèk. Non, non. Tande non. Ou nan yon bar, nèg la voye yon boutèy sou tab ou, epi l voye yon biyè 100, li di w hello. Kòmsi sa pa bon? Wow! Èske, wi, wi, m ta pran l. M fout pran vòlè, M ta pran l! Men sa pral depann de si m wè nèg la gen pot, si m vin pale avè l m wè l gen potansyèl pou l An palan de m pa t ap pran l. Lè w di potansyèl, ki potansyèl? Tankou yon gwo, ok, yon egzanp, yon gwo soulye tou lèd, li pa santi bon, but li gen kòb. M t ap gade misye like. M t ap peye l pou ba l pafen. M t ap gade misye like, ok, m ap pran kòb la. But si m wè yon bèl gason, li gen potansyèl, li konn pale, whatever, m pa t ap pran l, di mesye, yo, kenbe 100 dola la, ok? Tèt chaje. Tèt chaje. Tèt chaje. Defwa fò n fè ti rizyèz tou medam. Yo mesye. Pale nan kòm. Like ou panse ou ka achte m? Ou panse ou ka achte m? Ou vrèman panse ou ka achte m? Mami, ki pi bon fason pou m rive sou yon fanm? Ban m game yo, ou konn bay yo. Kòb! Yo di sa money, bro. Ah, ok. E pa m sot ba yon senaryo la, nou di l pa bon. E pa m sot, tale, oh, tande, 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 e pa m sot ba yon senaryo la, tande, m sot ba yon senaryo la, nou di l pa bon. Kisa? M di konsa, m wè fanm nan nan ba, m voye yon boutèy a yon biyè 100, m di hello, nou di l pa bon. Kisa pou m fè la enben? Non, non, sa pa anyen, non, sa se yon avan gou, se yon ti aperitif ou ba moun nan. 100 dola pa anyen. Kounye a, lè moun nan l ap ba w, l ap ba w telefòn, l ap ba w Sa e pou kòmanse, sa e pou kòmanse konvèzasyon an. Wi, non, sa ka rive, sa ka rive. Sa ka rive. Apre sa, apre sa, ou fout ofri l yon vwayaj. Fout ba l yon vwayaj. Kòb nan. Non, men m pa renmen lè w di sa tou, paske gen, e pa tout nèg ki gen mwayen. Oh! Ke l chache parèy li, pou moun nan chache mezi pye l. Oh! Wi gen sa tou gen. Si w pran fi, ou pran fi moun nan lap travay, li gen machin li, ou wè moun nan li regle tout afè l. Li pa, li pa, li, ou, ou. Si w ap travay pou yon change, fò w ta tou wè moun sa pa nimewo pye w, fè respè w. Ok, ok. Wi gen level, gen plizyè level. Wi fò w chache ran w. Men, ou pa ka konnen pou wè moun. E si m envite, e, e, e si. Ti kout mwen la, ou pa ka mezi a ti kout mwen, ti kout mwen gen de sosyal nan mouda l. Kraze m. Oubyen Kanada oubyen isi. Ti kout mwen pa gen pwoblèm. Alò w al pran ti kout mwen la, w al nan fè kaka chire vit avè l. Non monchè. Li pa p di w anyen non, l ap fout yon sèl kout pye nan mouda w. Poukwa l ap fè sa? Poukwa? Se fot pa w. E si m envite, tande, e si. Se ma fòs, se ma fòs la. Mwen menm se pa fòs, se pa fòs, se pa fòs. E si m envite l nan vwayaj la, e nan vwayaj la l ale sèlman? Ki li pran pòz li pa konprann sa m vle di l la. L al nan vwayaj la, li manje, li byen dòmi, epi. E pa vre, depi fanm nan aksepte vwayaje avè w, m gentan pan, like, mantalman li gentan. Non, fò l wè kòb. Gen nèg k ap fè tout vwayaj la, nan tout gran restoran. Non, men ou egzajere, ou pa ka fè bagay la twò vit, vap, vou. Vit, vit, tout sa. Gentan, sè dènye tan la, ou envite fi a nan vwayaj. Tout sa nan ap viv la la, son bagay kout, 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 wi. Li fè yon weekend avè w la e Santorini, e dòmi l dòmi, l byen manje, li byen bwè, li benyen, l ap gade w konsa. Kòmsi l pa konprann. Kòb, se kòb la wi, kòb la pou fè l mache. Ou pa konn, ou konn avè yon nèg, ok, ou renmen nèg la, ou pa renmen nèg la a 100 pou 100. Ou renmen nèg la, ok, nou jis renmen moun nan janti, ok. Nou renmen l a 15 pou 100. Nou renmen, nou, non, li plis ke sa. E nou renmen. Gen de volim kòb nèg la lage nan bouda w, ou damou wi. Tonnè boule m ou damou wi. Yeah, sa rive m. Ou damou wi. Ou damou, ou fout damou. Ou damou, paske kòb la fè w, kòb la fè w fou. Sa rive m. Guys, this shit happened to me. Sa vle di la, sa vle di jan m ap gade, sa vle di jan m ap gade la, pa gen mwayen pou, pa gen mwayen pou yon fi annik renmen m konsa. San lajan, san, pa gen mwayen. Li ka apresye w, men pou l damou se kòb la. L apresye w, wè. Li renmen wè w. Paske depi fi a tande l ap, li ba w zòrèy li, se ke l ap swiv pou l wè ke sa k pral mache. Men gen de kòb ou fout lage nan mouda l, menm si w, fò, li oblije mache. Li oblije mache. Paske vi a kout, vi a kout. Fò bagay yo fèt. Atis Punch anba live la, hi Atis Punch. But yeah, sa rive m guys. Fò m fon jan. Tout bagay la e lajan li ye genlè fò m fon jan. Lajan pa yo ye, lajan pa yo ye. Lajan yo ye. Gon nèg m wè, ok, gon nèg m te wè. Premye fwa m wè l, m sonje m di, damn, misye fucking lèd. E m pa janm di, m pa janm renmen di moun lèd, but misye te fucking lèd. Aprè kèlke tan m wè misye ap ti vwayaj, ti kòb, ti shopping, m di, oh my God! On bèl gason! I fucking love, yo! Yo, m te, m vin damou. It happened. Non sèlman te damou, te mouda tou. Ou fè tout. But m te vrèman renmen l though, e pa t fake love. Was it fake love? Li jis, ou li mete w stab. Wi. Li ba w stabilite w. Wè. Ou ap viv. Ou pa ka pa damou. Mwen men atis mwen vle salye w. Punch! Èske l vrè love Nico? Si m vin renmen M pa konn, m pral ba ou, m pral ba ou. Jan nou ban m bagay la la, e kòmsi. Non sèlman, non sèlman love sa vrè, epi w ap sensè avèk moun nan ankò. Ah, e lajan k fè sa, manmi. Men èske love la pa vrè kanmenm? Li vrè, li vrè. Non, tande, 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 tande. Fanm ayisyèn yo, depi w rantre nan kay la, ou wè, ou wè ji grenadya, ou wè lanbi, ou gentan konn sa yo vle. Ok. Gade yon bèl ti gason pou moun pa ta vole nan kòlèt ou, sè ke gon bagay ou pa fè. Ou pa fè. Ebyen ou pa fè. Pa bay lajan. Non, fò, fò, non. Ou tande sou, ou tande sou. Ou gen 4 chèk, ou gen 4 chèk, ou gen 4 chèk nan mwa, at least fò w ka lage yon chèk la. 2 chèk, manmi, 2 chèk. Non, non, fò l peye kay li, fò l peye bil machin li. Non, yon chèk. Yon chèk. Alavni, lè bagay yo pi bagay, li ka 2, lè n ap viv ansanm. Ou fò l ka ba yon chèk. Fò l ka ba yon chèk. Fò w ka ba yon chèk nan bouda w pa m. Wè, m panse sa tou. Bagay kaka konsa menm. Bagay kaka konsa. M panse chèk la yon ti jan di, ok? Non, fò l ba yon chèk. Fò l bay chèk la? Wi, fò l ba li. Fò l ba li nan 4 chèk. M pa mande tout sa non, si w wè sa. E se genlè sa k fè Men sa k pwoblèm nan tou, e paske nan, e nan pa mande a tou ki fè w wè. Lè w ap pede di nan yo, lè w konnen fou fou, fò pale a moun nan. Wè, wè. Men sa k fè m pa t bon nan Ann wi la.